sanksyone. Li pa ta pral pran wout raj. Tande m, se moun k al lekòl, se pa lekòl k ap pale la wi pèp ayisyen. Se pa bagay moun sòt k ap radote, se pa bagay nèg a jounal, a radyo mikwo pwomotè ap peye pou vin radote non. Sa se analiz moun k al lekòl e si w pa al lekòl fout moudon yon kote. Li pa di sa janm sot la, menm lè yon moun pa al lekòl l ap konprann jan w ap pase a la. Tande m se mwen k ap pale. Enben, sa a ka fè Minel fè yon revolisyon. Paske nèg la santi li ògeye. Nèg la santi l gon ògèy. Ok? Nèg la santi l gon ògèy. Si peyi l t ap fonksyone, li te nan peyi l, li t ap fè biznis, oudimwens li te lekòl, oudimwens li t ap travay a madanm ni nan peyi l, yo pa t ap ka vyole l, yo pa t ap ka vyole madanm ni devan l, enben l di. Revolisyon sa fòm fèl an Ayiti pou lòt ti jèn yo kap vin dèyè a pou yo pa pase pa raje tou pou yal vyole yo paske si peyim te stab yo pa tap ka vyolem nan raje a sa sèlman ou ka fè yon revolisyon tandem se mwen kap pale tandem se mwen kap pale men al gade pou wè si gon nèg ki fè analiz sa sou entènèt la yo diw non misye se foul fou paske yo te vyolel nan raje yo vyole madanm ni devann Moun sòt pa fè revolisyon, tout analiz sa yo se analiz moun ki sòt paske entèlektyèl pa pale konsa. Nenpòt moun ka fè revolisyon. On moun fou ka koz yon revolisyon pran nesans. L ap pase la nan zòn milat yo jis paske li fè on ti bo pou youn nan pitit milat yo k ap jwe sou kote a la, milat la vini l voye dlo sou li. Epi gon gwoup moun dèyè a, sa tèlman touche yo, sa tèlman fè yo mal, yo di milat pa sipoze ret nan zòn sa ankò, epi yo mache bat milat, kraze kay milat, tiye milat, se yon egzanp m ap pran. Se egzanp m ap pran. Se pa voye m voye moun fè krim, se pa, se yon egzanp m ap pran. Oke, dechalbore milat, milat pa, epi gade w gade zòn sa, se blan sèlman, se nwa sèlman ki vin ret ladan l, paske gon moun fou k te pran yon kalòt ki bay nesans a yon revolisyon. Sou pèp ayisyen, pou ki pyès moun sòt k ap di nou konsa, moun fou pa fè revolisyon. Al nan nenpòt liv pou yo wè, pou yo di w se yon revòlt ki mennen yon revolisyon. Ou revòlte, epi yon revolisyon pran nesans. Revolisyon pa pwograme, se yon bagay ki fèt brisk. Se yon vaz ki plen dlo, epi premye li ranvèse. Se pa paske Larisi te fè revolisyon yon jan, se konsa l pral pase an Ayiti. Se pa paske Lachin te fè revolisyon yon jan, se konsa l pral pase an Ayiti. Chak peyi fè revolisyon l pa rapò a bezwen ke li genyen. Tande m byen, chak peyi fè revolisyon l pa rapò avèk bezwen ke li genyen. Sa vle di, pou ki pyès moun k ap di nou, moun ki pa al lekòl pa ka fè revolisyon, moun ki sòt pa ka fè revolisyon, moun ki pase anba raje, yo koupe w, yo koupe madanm ou devan w, pa ka fè revolisyon. Si gon moun ki te ka fè yon revolisyon pwòp, clean, li rele Minel, paske sa se yon frekansite. Yon ti jèn pou fè yon mwa ap mache d'un continent à l'autre. Yon ti jèn pou fè yon mwa ap mache a pye san w pa konn yon wout, ou pa konn destinasyon w. Klase Minel nan klas ewo yo paske se yon moun ki fè yon wout a madanm ni, a pitit li, san l pa gen GPS, san l pa gen machin, san l pa konn kote l prale. Se ewo sèlman ki fè bagay sa yo. Men nan bouch Janmsotba sèlman w ap tande bagay sa yo. E nan bouch mwen menm m pa ka fè l. Paske si m pa konn pwen A pou m al nan pwen B, pou m al nan pwen B a m pa konn kote m prale. Risk sa ke m pa pran. Men Minel, misye se yon ewo, misye pran yon risk ke anpil moun pa pran. E nan lavi, tout moun sipoze riske, si w pa riske, ou pèdi. Apre jodi a, dè ke yon moun sòt ap di w ke Minel pa ka fè revolisyon paske li pa al fè gwo klas, Minel pa ka fè revolisyon paske li te pase nan raje yo koupe l, se bagay moun sòt ki pa al lekòl, m poko janm al nan yon diksyonè, m poko janm al nan yon liv pou yo di men ki kategori de moun ki sipoze fè revolisyon. Yo toujou di m men ki kategori de moun ki ka fè yon arestasyon. Yo di m men ki kategori de moun ki ka fè yon operasyon. Yo di m. Men ki kategori de moun ki ka konstwi yon kay. Yo di men ki kategori de moun ki ka fè, men m poko janm wè nan yon liv ki di men ki kategori de moun ki sipoze fè yon revolisyon. Paske revolisyon se yon bagay ki fèt brit sou kou, se yon vaz ki plen epi li ranvèse. Apre jodi a, ou gen pyès moun sòt, ou gen pyès iletre k ap di w konsa, moun ki pase nan raje ou fè masisi avè l pa ka fè revolisyon, sa sèlman kapab ba l fòs, ok, pou l sòti, pou l ede lòt yo. Nou ta sipoze pran Minèl pou yon ewo, paske akoz de Minèl, gen anpil jèn la k p ap fè wout la. Akoz de Minèl, gen anpil jèn la k pa pral pran risk la, paske se sèl moun nan tout moun k ap fè wout la. Lòt nèg vin di l aprè l, ki te gen kouraj, ki met madanm ni an je, ki met tèt li an je, ki imilye tèt li, ki desann li pou l pwoteje le pèp ayisyen. Sèl Minèl. Li pa 2, li pa 3, li pa 4. Si pèp ayisyen se moun ki te respekte moun ki renmen yo, Minèl renmen nou. Paske si yon nèg, ou ka pase nan yon raje, yo koupe w, yo koupe madanm ou devan w, yo koupe w plizyè fwa. Ou vin ou di pèp la pa fè wout sa a. Lòt nèg yo p ap vin di nou sa. Yo koupe m nan raje a, yo koupe madanm mwen devan m. Bon, pa, pa. Yon moun konsa. Tankou se atis n ap fè kèt sou entènèt. Nou te sipoze fè kèt pou misye, pou misye ka al wè yon psikològ. Paske, non sèlman li epanye anpil lòt ti jèn ki ta gen ide fè sa, men pou l epanye yo, li imilye tèt li pou l ka fè sa pou nou. Gade jodi a, nou vin ba l sa kòm jouman, pandan ke si se te Lèzetazini, si se te Kanada, si se te Lafrans, se psikològ ki t ap sou misye. Maten, midi e swa, tout madanm li, tout pitit li. Epi li t ap gen de espesyalis. Li t ap gen yon antite k ap ba l kòb sèlman pou sa paske yo t ap konnen ke se yon moun ki twomatize. Pèp ayisyen, kiyès?